kolonbyen an mande aske Ayiti voye ba li rapid rapid kadav yo plis nèg yo arete yo. E vre? Li ta twò fasil. Men enfòmasyon mon frè. An, kòm Lèzetazini di li pa ekate posibilite pou l entèveni an Ayiti, donk je comprends, je comprends cette phrase, à savoir Lèzetazini ap tann gen yon lòbèy an Ayiti, e se la m gen lenpresyon la visite du directeur de la CIA en Colombie avant la mort du président de la République, Jovenel Moïse, li kapab koyenside avèk tout bagay lòbèy k ap fèt la yo. Sa vle di ke Si m konprann la, gen yon bagay k ap fèt la pou ke pèp ayisyen an, nan tèt pa yo, paske pèp la poko janm aksepte lanmò Jovenel Moïse. Tande, tande, Esaïe César, se pa menm kesyon aksepte non. Popilasyon an, pèp atè la tout, poko janm konprann sa k pase a. Fòk ou konprann avan pou aksepte. Se pa gen, mesye. Popilasyon poko konprann sa k pase a. Non. Paske tèlman gen moun ki mouri nan peyi a, tèlman gen moun ki yo asasinen nan peyi a, donk nan tèt pa popilasyon an, l'assassinat du président Jovenel Moïse, se yon senp bagay. Se yon senp bagay. Men yo poko konprann enpòtans sa. Men atansyon, gon kalkil syantifik, Esaü, ou menm ki gen enfòmasyon, lapolis oubyen militè, ekoute, gon kou ki pase la. M pa konnen si nou swiv. Lè kou asasina a monte, si tèlman prezidan Jovenel dekriye nan peyi a, moun ki monte kou a yo konnen pral gen on soulèvman. Lè yo tande on bagay happiness, on bagay kè kontan. Pèp la pral pran lari. Oh, Jovenel mouri. Se on kou. Se on kou yo pran paske Popilasyon an rete l ap swiv paske l pa konprann. Kòrèk. E m pale a de twa nèg ki nan kesyon lapolis. Enben, gen de nèg nan asayan la, yo fè yo konprann depi yo te fin touye prezidan Jovenel Moïse, popilasyon ta pral leve yo anlè. Wi. E koze sa menm di la. Nou poko sa fè wè, aprè asasina a, nèg yo te an tout kyetid. Wi. Nan lari a nan Petyonvil. Wi. Louko, lè w gen pwoblèm avèk yon vwazen nan vwazinay ou, ou janm wè lè w gen pwoblèm lakay ou, ou janm wè vwazinay la bay vag? Ditou. Vwazinay sa l fè? Ditou. Li vin akonpaye w. Li vin akonpaye w. Enben. Ou pa wè sa? Moun yo pa konn Ayiti. Yo pa konn Ayiti. Yo poko konn Ayiti. Yo poko konn sa. Ayiti sa, yo pa konn. Lenfòmasyon, le gouvernement colombien mande aske gouvènman ayisyen an voye ba li kadav mèsenè ke lapolis nan echanj de tir stope. Èske la rekèt est officielle? Nan kad, talè, nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la, yo ta mande pou pèsonèl konsilè an Ayiti a ta gen aksè a mèsenè yo ki nan prizon ke lapolis ta arete yo. Mande m pou fè kisa? Yo ta mande sa. Yo ta mande piske yo gen anbasad yo la. Non, pou antre an kontak avè pou fè kisa? Pierre Martin, ban m di w yon bagay. On nèg la jodi a, on swa ayisyen, ou pran yon zam, epi w al Etazini, ou fizye 4 pwofesè nan yon lekòl, epi kounye a pou paran ayisyen ki ann Ayiti a voye mande kò a, kadav la. Ou pale de Etazini. Etazini se yon peyi souvren. Ban m mete, ban m mete pou, ban m mete l akote a. Ban m mete l akote a. Pa gen pwoblèm. Ban m mete l akote a. Wi, Pou yon bandi sot Ayiti, ok, epi pou l debake la a nan yon lekòl Repiblik Dominikèn, li fizye plizyè moun nan yon lekòl Repiblik Dominikèn. Kounye a pou gouvènman ayisyen ta mande pou kadav nèg sa a, ayisyen sa a, ki sot fè krim nan Repiblik Dominikèn, pou yo voye l ba li pou fè antèman an Ayiti. Yo p ap okipe Ayisyen. Men y ap okipe Pòtoriko. Y ap okipe Lafrans. Men se la, Ekoute, men se la, se la demach ki arete la tou. Se, non, koute. Se demach yo mande la. Demach. Yo mande kadav la. Louko, je suis d'accord avec vous. Men demach la, l ap respekte nan pil peyi entènasyonal. Men isit, li p ap respekte. Donk sa vle di ke pa etone pou nou wè ke efektivman ke Ayiti voye kadav kolonbyen ki te nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo bay Kolonbi. Ok. Pa etone, se sa. Non, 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 m pral esplike w poukisa w pa etone. E pa Nasyonzini k ap dirije w la? Menm si sa Sa vle di kisa? Koute. Sa vle di kisa, Pè Martin Latortue? Menm si sa. Koute, Louko. Non, koute, m dakò avèk ou. Oh, se sa bay sa ye la. Men, w ap pale, ou wè tout sa w ap pale a la, w ap pale de Ayiti, ou menm ki w edike ladan l, ou se yon peyi souvren, il n'est plus. Ou se chyen deja nan peyi a. Il n'est plus. Nou ta dwe antere w, ou se chyen deja. M dakò avèk ou, men peyi w ap pale de li a, li pa egziste ankò, Louko. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, alò, E se sa m vle di w la. Antretan. Antretan. M pa di, m pa di, m pa di sa fèt non. Men sa lalwa di. Kòm nou pa gen peyi. Vwala sa lalwa di. Sa lalwa di sou sa. Ekoute, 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 Menm si w pale de lalwa, men se Nasyonzini, vous êtes sous l'égide des Nations Unies, monchè. Non, tout le monde sous l'égide des Nations Unies. Mesye, ann pa menm konsidere aspè sa n ap vin ladan l la. Ok? Des étrangers ki vin nan yon peyi, ki vin asasinen yon prezidan. Ok? Kounye a nan echanj avèk lapolis, lapolis stope yo. Stope yo. Kounye a pou pè vin mande voye kadav yo. Sou ki baz? Ann pa menm al la. Sèl bagay m ka fè yon ti kredi, se pou yon bagay k ap fèt osi rapid. Men li gen dwa fèt ou pa menm konnen lè l fèt. Paske ou pa gen okenn mwayen. Ou pa gen okenn mwayen pou. Pou kenbe yo? Non, se, m pa ta vle di kenbe. Men nou menm k ap pale la a, nou pa gen okenn mwayen pou nou ap vizite yo, pou nou konnen èske yo la, èske yo pa la. Pyè, èske w konnen sa w ap di a la a? Èske w konnen, e kòmsi n ap prepare dan lopinyon la a, èske w konnen gen moun la a ki nan minit n ap pale avè w la la a, k ap tande radyo a? Sèl mo sa yo moun repete la, bay kesyon pou yo voye kadav, pou yo voye sòlda yo. Gen moun k ap prepare manchèt yo, k ap prepare zam yo la. Li ka pouse a yon revòlt. K ap prepare zam yo la. Wi, wi, m dakò avè w. K ap prepare zam yo la, wi. M dakò avè w. M dakò avè w. Si se sa k pou pouse peyi a a yon lòt revolisyon. M pa swete sa. Bon, ekoute, non, men se pa swete w ap swete l. Nou menm se yon emisyon danaliz. N ap analize yon demann, yon demach. E pa san rezon maten an, nan miz an kontèks emisyon Maten Deba, ok, n te di ke ann pwofite de sa pou n tou fini ak kesyon divizyon nan peyi a. Wi. Paske asasina prezidan Jovenel Moïse la ka mennen nou nan plis divizyon nan peyi a. Wi. Ok? Klè. Ke antant nasyonal. E pa san rezon. Paske jisteman, kòm Maten Deba nou toujou wè pi lwen. Ok? Si nou pa antann nou sou sa, ou konn sa k pa pase nan peyi sa? Donk se zam a la men l prale, se manchèt a la men l prale, madanm, mesye. Paske asasina prezidan Jovenel Moïse la pa pral rete san konsekans sou peyi a, sur le plan social, sur le plan politique, sur le plan économique. Li pa pral rete san konsekans. Donk si nou vle kontinye pou n gon peyi, pou n kontinye ap bat lestomak, pou n di ke nou gen peyi, an nou fè depasman sa a. Ok, pou asasina sa pa mennen n nan plis divizyon pratikman nan peyi a. Gon bagay m ap mande maten an, e sa gen 4 jou m ap mande l nan peyi a. Paske m pale avèk plizyè otorite nan sans sa a. Je m'adresse ce matin au directeur général de la police nationale d'Haïti. Très bien. Je m'adresse ce matin à monsieur Claude Joseph, Premier ministre AI. Jodi madi 13 jiyè 2021 an, Léon Charles, direktè jeneral de lapolis, Claude Joseph, premye minis AI, pibliye non Kolonbyen ke n arete, madanm mesye, nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la. Mesye Claude Joseph, Mesye Léon Charles, tanpri souple, pibliye lis non moun ke nou arete, mèsenè ke nou arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la, madanm, mesye. Peyi a gon gwo jounal. Peyi a gon gwo jounal. Li ka fèt. Gon gwo jounal nan peyi a. Ok. Mesye Léon Charles, Mesye Léon Charles, Mesye Claude Joseph, pibliye lis non mèsenè ke lapolis arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la, silvouplè. Bon poukisa? Fò peyi a konn non tout nèg sa yo. Ok, fò peyi a konn non tout nèg sa yo. E fò lemonn antye konn, paske koute, antre nan tout. Lapolis pa ka annik di ke l arete Kolonbyen epi se fini. Ki non Kolonbyen yo? Wi, men menm jan yo mete avi de rechèch dèyè Ki non Kolonbyen yo? kèk grenn yo, chak grenn non moun. O nivo entènasyonal, yo konnen yo. Ki non yo? E answit, lè yo arete. Venezuela gen tout non yo. Wi, kote, èske Ayisyen konn non yo? Lòske yo arete de moun, de sitwayen ayisyen tou ki patisipe nan yon zak, nan yon bagay kèlke, non yo deyò. Donk, li lejitim aske tout moun ki patisipe, tout moun yo arete nan kad ankèt k ap mennen sou zak asasinay lan, ke tout moun ke yo pibliye non yo. E jodi a, pa gen, pa gen, se pa yon big deal li ye. Se sèlman non ayisyen yo ke yo konnen, Solages, James Solages, ke Ayisyen konnen, avèk Joseph Vincent ke Ayiti konnen sèlman. Men kote non, kote non tout rès kolonbyen. Avèk doktè Sanon. Avèk doktè Sanon, yo arete avan yè. Yo di misye yon bouda chire li ye. Non, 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 nou pa vin sou sa talè la. Ok, kote non rès kolonbyen, lòt mèsenè ke n arete nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Tanpri souple, Léon Charles, tanpri souple, Claude Joseph, pibliye pou tout moun ka konnen nan peyi a, lis non moun sa yo. Mizapa Ayisyen ki enplike nan kesyon asasina. Ok. Gen pwoblèm wi la, pè entèl tout. Gen pwoblèm. Enfòmasyon! FBI debake lakay. Akonpanye de lapolis. Li pap debake 100 lapolis. Non, avèk lapolis. Wè. Avèk lapolis. Wè, wè, wè. E sa ke polisye ki enplike, ki te nan sekirite prezidan an, e mwen di pifò nan konbinezon. FBI debake lakay. Yo nan konplo. Bann konplotè. Le frère de Woodolph Jaar à Miami. Yo te arete misye deja. Yo te arete misye nan dwòg Sendomeng. Wi. Men FBI debake lakay frè a. Miami. Miami. Wi. Maten Débat. Sa, wi. Men yo te arete Jaar Santo Domingo nan fè dwòg. Nan kad kisa? Se enfòmasyon n ap ba nou la. Toujou nan kad asasina? Asasina. Nan kad asasina. Florida. Florida. Vous écoutez Matin Débat. Debake lakay Antonio Empinago. Se misye ki PDG konpayi CPU a. Venezuelyen an. Wi, Venezuelyen an. Se li menm prezidan Maduro denonse a. Wi. E se pou misye konpayi sa ye, se konpayi sa ki angaje Kolonbyen yo donk pou Ayiti. Bon, li menm, madanm, mesye. La nou nan kesyon jeopolitik la, madanm, mesye. Epi enfòmasyon an atè a, wi. Alò koze, mesye. FBI tou ap chèche yon sèten Leopoldo Lopez. Wi. Wi, zanmi e Guaido. Guaido, zanmi Guaido. Guaido. Bra dwat li. E, madanm, mesye, nan dosye sa, ou konn trè byen, lè w di Venezuela, ou di kiyès? La Russie. Suivez mon regard. Donk dosye Ayiti a, se yon dosye sur le plan géopolitique ki pral pran anplè ke Etazini deja kòmanse ap pran pozisyon pou mate sa k ap vini demen maten an. Ah wi, men Maduro klè avèk yo, paske se menm konpayi sa a, se pa ameriken, ou chonje yon lè yo te kenbe yon pakèt nèg ki ta pral, ki ta pral, ki te desann Kolonbi. Trè byen. Nan dèyè Maduro. Maduro, trè byen, trè byen. Se menm konpayi sa. Yo tout se te kolonbyen wi. Se menm konpayi sa. Tout se, tout, tout nèg yo se pa t ameriken yo te non. Tout se kolonbyen. Tout se kolonbyen. Ki t ale pou te tiye Maduro. Egzakteman. Ah bon. Ebyen se menm konpayi sa jodi a la ki angaje mèsenè sa yo pou vin touye prezidan Jovenel Moïse, madanm mesye donk nan peyi Dayiti. Suivez mon regard. Kounya si Jovenel Moïse te mete l ansanm ak Maduro, tonnè boule m sa k te rive l la pa t ap rive l. Li pa t ap rive l. Sa vle di ke dosye Ayiti an, lè w di Venezuela ou di Larisi. Suivez, suivez mon regard. E lè w di Larisi ou di la Grande Chine. Donk Etazini nan moman nan batay la sou kesyon Ayiti a. Avèk tout ekip sa a. Konprann byen wi. Etazini nan batay la sou kesyon Ayiti a avèk tout ekip sa a.